Prezidan Jovenel Moïse refè yon lòt fwa ankò pwomès pou peyi a genyen kouran 24 sou 24 nan 24 mwa. Chèf leta a anonse yo deja idantifye pi gwo pwoblèm nan li kwè ki se rezo pou distribiye kouran an. Dirijan Tèt Kale a ajoute gen demach ki deja kòmanse bò kote konpayi prive k ap vann leta kouran yo. Yon lòt pa, Prezidan Jovenel Moïse deklare gen travay pase men ki pral fèt nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture pou mete l opa ak egzijans entènasyonal yo. Travay sa yo konsène mizanplas yon radar, agrandisman pis aterisaj la ak konstriksyon yon nouvo tour de contrôle. Prezidan Jovenel Moïse. M p ap pa pale de li. 24 mwa, 24 sou 24. Nou mèt kòmanse konte jou. Jodi an, nou ap travay, nou gen yonn nan pi gwo sosyete sou latè an matyè de reparasyon de rezo elektrik. Pèp la, m vle pou nou ouvè zòrèy nou aswè a pou omwen pou nou tande, pou nou konprann. Lè prezidan nou di nou k ap gen kouran nan 24 mwa, 24 sou 24, se pa yon rèv. Pi gwo pwoblèm peyi a genyen, nou pa gen pwoblèm pou nou pwodui kouran. Nou ka achte kouran, bon, demen maten si nou vle achte 1000 megawat kouran, nou ka achte l. Se pa li ki pwoblèm nan. Se pwoblèm pou distribye kouran, se li ki pi gwo pwoblèm. Rezo elektrik ki nan zòn metwopolitèn nan, sa vle di rezo ki soti prèske kote Côte des Arcadins ye pou rive Leyogàn nan, rezo sa a se yon rezo ki te konstwi pou te bay anviwon 300 mil moun kouran. Jodi a, gen prèske 4 milyon moun k ap viv nan espas sa a. Sa vle di kisa? Rezo sa a, se sa yo rele se yon rezo ki pa bon ankò. Se yon rezo pou nou reprann. Gon bagay yo rele sikui nan rezo yo. Rezo sa a gen 45 sikui. Tout 45 sikui a, gen reparasyon ki te fèt sou kèk sikui nan zòn Petyonvil. Men prèske 80 pousan ladan pa bon. N ap travay pou ke teknisyen ayisyen ak teknisyen etranje met ansanm, premye sa pou n atake, n ap atake pwoblèm rezo sa. Pandan n ap atake pwoblèm rezo a, tout lòt ti vil yo ki ò rezo, n ap kòmanse mete kouran 24 sou 24 nan yo. Menm jan Lèziwa, nou gentan fini deja, sistèm miks Lèziwa a antre deja. Kote Lèziwa pral gen kouran solè, ewolyèn, dyezèl. Sa vle di lè pa gen solèy, gen van. Lè pa gen van, pa gen solèy, y ap met jeneratris. Sa vle di rezo Lèziwa fini deja. Sistèm Lèziwa gen 500 kay. Kontè prepeye pou 500 kay yo, yo la deja. Disi fen mwa jiyè a, Lèziwa ap gen kouran 24 sou 24. Se konsa n pral kòmanse, tout ti vil ò rezo yo, n ap mache sou yo. Se pa n ap tann 24 mwa non, tout moun ap kòmanse wè rezilta. Sou chak vil nou fin fè, n ap kominike sou li. E lòt 16 grann vil ki gen nan peyi a, m pale de Wanament, Fò Libète, Kap Ayisyen, Lenbe, Senlwi di Nò, Pòdepè, Hinche, Mibalè, Petit Goâve, Jakmèl, Miragwàn, Aken, Kay, Jeremi, nou pral travay pou n entèkonekte 16 grann vil sa yo. Poukisa n ap entèkonekte yo tout ansanm? Se paske lè w pran yo menm 16 vil sa yo avèk basen Pòtoprens lan, ki soti Bwa Nèf pou rive Leyogàn, yo konsome prèske 92 pousan kouran peyi a. Tout lòt ti vil yo antou bezwen 20 megawat. Zòn sa yo m di a bezwen anviwon 600 a 700 megawat. Sa vle di nou pran, n ap travay pou non sèlman nou repare rezo Pòtoprens lan, answit pou n entèkonekte tout grann vil sa yo. Apre sa, jan nou kòmanse fè, mesye ki pwodui kouran pou vann Leta isit yo, nou chita ak yo deja, yo menm, nou di yo, nou ba yo dwa pou pwodui 200 megawat. Men, nou p ap dakò pou l pwodui ni ak dizèl, ni ak mazout. Se o gaz natirèl ak solèy pou l fèt. Yo dakò. Memorandòm pral siyen avèk yo. Se sa yo rele yon lèt dentansyon an fransè. Answit, pou n fè kontra avèk yo. Menm jan gen dòt konpayi n ap siyen avèk yo ki pou vin pwodui. Se pa yon pwoblèm pwodiksyon peyi a genyen. Tout moun se nan pwodiksyon ke yo vle antre. Men pa gen pèsonn ki konprann ke lè kouran pwodui, ou pa gen yon wout pou mete l, se tò ke w fè pèp la, se tò ke w fè Leta. Se tankou nan Pòtoprens, rezo Pòtoprens lan, gen de zòn ladan ki pa ka resevwa plis ke 25 megawat kouran. E poutan nan menm zòn sa yo, Leta ap peye 90 megawat. Fò sa klè nan tèt pèp la. Rezo ki resevwa kouran ki ap soti Pelig la, se kounye a, atravè la BID ke nou remèsye, li ban nou yon soustasyon tou nèf Taba k ap ka fè nou resevwa nòmalman 54 megawat la lè l fin, lè tibin Peleg yo fin repare. Mwen gen enfòmasyon ke gon lòt tibin k ap fini an desanm e gon lòt k ap fini an mas 2018. Sa vle di disi petèt jen 2018, n ap gen kapasite 54 megawat Peleg lan k ap ka antre sou vil Pòtoprens. Fòk pèp la je louvè jodi a. Fòk moun sispann bay pèp sa a manti. Jodi a nou gen yon prezidan ki la pou al chèche pou nou, ki pou konprann bagay yo, ki pou vin eksplike nou. Mwen di nou ankò, se pa yon rèv. Travay ak mwen, pran pasyans ak mwen pou ke nan 24 mwa, Ayiti gen kouran 24 sou 24. Paske mwen lè m te timoun, nan Pòtoprens, lè yo pral bay blakawout, se nan jounal yo bay sa. Jodi a se lè yo pral bay limyè ke yo bay li nan jounal.